Bonswa tout moun, mwen espere nou tout anfòm e jodi a nou vrèman kontan antre lakay ou pou nou pote pou ou ribrik sa ki se Ann konnen moun sa sou paj sa ki se Herbensma jounalis la. Se Herbensma e mwen live nan jenerasyon za aprè midi a pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk Dieudonné Racine ki se sosyològ, etidyan an sosyoloji byen si, avèk li nou pral fè yon ti pale la. Wi, ou menm ki fèk rejwenn nou la, ou kapab pataje live la oubyen lage yon ti j'aime pou plis moun kapab konnen moun sa nou pral pale ansanm avèk li la aprè midi a ki se Dieudonné Racine, m pral di l bonswa, sa fèt Dieudonné? Bonswa Herbens, e m anfòm, gras Granmèt la, jan n toujou di l, e se yon plezi pou n la, m panse. Epi ban m pwofite di tout moun ki sou entènèt la, e presizeman sou Facebook, bonswa, e m kontan pou m la ansanm avèk jounalis Herbens Izma pou n fè dyalòg sa. Byen, e jan nou di l la, donk nou lage ansanm avèk Dieudonné Racine ki pral fè nou konnen li un peu plus e ke nou menm ki petèt gon ti kras ide de Dieudonné Racine. E Dieudonné Racine, fon ti pale nou de ou menm, kiyès ou ye e anfèt. Bon, mwen menm Herbens, m toujou di sa, li toujou difisil pou mwen pou m pale de tèt mwen. Poukisa? Se paske m gen kòm enpresyon, men de tout fason se yon enpresyon, ke gen moun ki konnen m pi byen ke mwen menm. Men, kòm ou mande m pou m fè sa, m konnen gen yon pakèt moun tou k ap tann sa la. M kab di, mwen menm se Dieudonné Racine, e non fanmi m se Racine, epi non yo ban mwen, prenon, m di nan lang franse, se Dieudonné, e mwen se dansè pwofesyonèl, si m ka di sa. Mwen se mizisyen tou, epi mwen se etidyan nan sosyoloji, etidyan nan jesyon kolektivite teritoryal, etidyan tou nan lang sin, paske aktyèlman m nan yon lekòl entèpretarya. M ka di se tout sa yo e ki mwen menm an swa, epi m manm plizyè estrikti, m ta ka di ki se Jenerasyon Za, ki se Polivalan Gwoup, e yon pakèt lòt estrikti ankò, men nan domèn atistik, kòm jodi a se atis Grès Balè nou rankontre, m plis aksantye sou estrikti atistik yo. Bon bagay Grès, e n ap pale ansanm avèk Grès Balèn, kòm ou tande non an deja, Grès Balèn. E Grès, non sa, di nou non, kòman ou fè gen non sa? Monchè Evens, e non Grès Balèn nan, se dans lan k ban mwen l. Lè m di dans lan, paske fòk tout moun konnen ke anvan ke m t on atis ki te rantre nan domèn kiltirèl, m t ap fè, m t ap pratike dizon on lòt estil modèl atis, ki se te on atis dansè, e dansè se te plis, m ta ka di dansè hip-hop. Mwen fè premye eksperyans mwen nan youn nan meyè gwoup m ta ka di anndan peyi an. M vle pale de Gonaïbo Dance, lè sa etan Gonayiv. Epi se nan Gonayibo m rankontre yon lòt dansè, ki se te yon gran dansè alepòk, ki se te Tchwelanp, epi Tchwelanp pral di monchè, vi ke m wè w se yon pti e m wè w danse ase byen, nan moman an dans lan te rele lòk, men lè m vin isit Gwo Mòn yo te rele l rap, epi l di monchè m ap rele w Grès Balèn. Epi se konsa, Grès Balèn nan tou rete kòm non m. Te gen yon epòk menm si gen de moun ki te panse se te yon vye non m te gen konsa, men anfèt m ta ka di Grès Balèn nan se sa anfèt ki fè ke yo rele m Grès Balèn nan. E se tou senpleman sa m ka di de non an, e m pa ka bay ankenn eksplikasyon ankò pou oditè w k ap tande m la a pou plis eksplikasyon. Bon, ok, m panse ke anpil moun deja tande non Grès Balèn nan, kòman li fè rive egziste, kòman li fè rive kreye. Donk, ou kòmanse plizyè aktivite kiltirèl, e Grès Balèn, nou wè ou toujou prezan sou rezo sosyo, notamman Facebook e Instagram, pou m site sa yo tou senpleman. E tankou Facebook la, ou toujou fè yon ti pale nou de plizyè aktivite kiltirèl ou menm ou toujou antreprann, tankou jwe tanbou, flit, tou sa. E fè yon ti pale nou de sa, kòman, kisa ki fè ke ou motive pou jwe enstriman sa yo. M ap raple pou moun yo, jodi a se 21 jen, fête de la musique. Ah wi, egzakteman. Se sa k fè m ap tou pwofite swete tout mizisyen parèy mwen e yon bon ti fèt, si n ka di l konsa. Brèf, pou m rantre nan kesyon lan, Herbens, e gon moman k rive ke nan dyalòg, echanj ke m gen avèk plizyè zanmi ki se mizisyen, e nan yo m ka pran Rony Troupe Kreyòl, ki se yon kolaboratè, ki se yon frè nan Waya Vodou Flute tou. Epi apati de la, e Rony ki li menm gen twoup kreyòl Gonayiv k ap fè yon travay serye, patisipe nan aktivite ak twoup kreyòl, patisipe nan aktivite ansanm avèk Tchaka Ibo. Epi m ap gade kòman ke estrikti sa yo m site la itil kominote yo nan domèn, nan sans kiltirèl. Paske m di w ke lè w pale de atis, se mo a an swa, lè w al jwe an deplasman, lè m di sa w al jwe aletranje, etranje a konn gita deja, etranje a konn piyano a deja. Sepandan, m pa di ke yon nèg pa dwe jwe gita, yon nèg pa dwe jwe piyano, yon nèg pa dwe jwe saksofòn. Okontrè, sa se yon ensilt m ta fè. Dayè, gen yon pakèt moun k ap fè yon pakèt travay serye avèk saksofòn yo, Manno Jan Saks, Dyego Saks, Tchekòvè Saks k ap fè yon pakèt bagay serye. Donk, kisa l ye? Se, m vin wè, m pa pral vann sa m genyen kòm kapasite a oubyen kòm talan an mizik pou m wè se menm sa ke etranje a genyen an se li m ap vin vann li lakay li. Epi dè lò, m di mwen menm m chwazi disiplin sa ki se tanbou pou m jwe tanbou epi pou m fè yon karyè mizikal nan tanbou. Men pa tanbou an swa, m ta ka di pèkisyon, sa vle di tout sa moun ka jwe avèk men, tout sa moun ka jwe ak pye tou, paske pèkisyon an se tout sa. E m chwazi mwen menm an swa pou m jwe, pou m jwe yo. Pou jwe tanbou, ou t ale nan yon lekòl tanbou, yon lekòl flit pou jwe bagay sa yo? Monchè, m leve nan yon lakou mizik, m leve nan lakou Wilneis, ki se papa Luc Evens Louis, ki se gwo mizisyen piyanis, papa Achmeny Louis tou ki se mizisyen e vyolonis e ki se mizisyen gitaris tou, chantè. Donk, depi lò m leve nan katye m, sou Ti Salomon, bò simityè, e m ta ka di kay Madam Lune, Manliblay, se dezyèm kay mwen, se la m fè tout tan m. Donk, lakou a te gen plizyè enstriman, m ta ka di tout kalite enstriman menm, twonpèt, saksofòn, piyano, gita, epi se la avèk mesye yo, nou pral, bon, yo pral kòmanse fè aprantisaj mizik pou mwen, y ap montre m fè kèk nòt nan mizik, yo aprann mwen sòlfèj tou. Epi, se konsa, m vin gen yon kapasite nan mizik, kote ke m jwe plizyè enstriman, men jounen jodi a, m chwazi espesyalize m nan flit. E li enteresan tou pou moun yo konnen, m kòmanse vann tèt mwen kòm mizisyen flitis, se apati 2018. Lò ke m rankontre Ben Diego Sax, e Diego Sax fè m kado yon flit an bwa. Epi avèk flit an bwa a, m gade nan ki mezi mwen menm kòm mizisyen m ta ka fè flit an bwa sa itil. Epi se avèk flit an bwa sa a m pral kreye yon estrikti ki rele Waya Vodou Flute. Nou pral jwe nan plizyè aktivite, notamman Lagonav, Tigwav, Laskawobas, e Pòtoprens, e tout zòn sa yo ke nou pral Gonayiv, Gwo Mòn tou nou jwe. Donk, se sa. E antre nan yon lekòl mizik tipikman, e non, sensèman manti, e m panse mizik la, e menm lekòl mizik la tou pa t ban m zouti ase pou m te jwe mizik. Se pito ansanm avèk mesye Louis Luneus ki te kite eritaj mizikal sa nan lakay li epi m benefisye de li. Ok, donk se pa rapò ansanm avèk ansanm de moun sa ou sot site la, Dieudonné, ki pèmèt ke jounen jodi a la, e on pakèt moun kapab wè w ap jwe flit, se sa? Wè, se sa m ap di. Byen, e donk apa de flit, e apa de tanbou ou jwe, èske gen lòt bagay ou fè ankò an tèm de kilti? E apa de flit, tanbou, e m ka di, m se yonn nan moun yo toujou envite nan bat bouch sou domèn kiltirèl paske m ta ka di memwa m nan sosyoloji, m ap travay sou relijyon. Donk sa vin mete m nan yon nesesite, si m ka di konsa, pou m li anpil sou kilti ayisyèn, pa sèlman sou kilti ayisyèn, men sou kilti nan sans global, sa vle di aller à la rencontre des autres, li sou lòt pèp, li sou lòt moun, li sou kominote kijan yo fonksyone. Donk, apa de sa yo, m kab di ke mwen menm, mwen se yon envite, m toujou envite, notamman 18 novanm 2019, m te envite nan fèt Twoup Kreyòl, 10 an anivèsè, 10 an Twoup Kreyòl t ap fete, epi se te envite pou te pale de kilti ayisyèn, e swa antre dyabolizasyon, se te yon sijè apeprè, e mwen menm m te moun ki te la pou t al fè yon ti limyè sou kesyon an pou kèk envite ki te nan fèt la ansanm avèk nou. Bon, se sa, donk nou salye ankò yon fwa tout moun ki konekte avèk nou sou Facebook. Pa bliye ke n ap eseye wè kòman nou kapab pote ribrik sa pou nou ki se Ann konnen moun sa, ann konnen moun sa ki ap pase sou paj Facebook sa w ap gade la ki se Herbens Isma jounalis la, pataje live la, mete yon ti like. Nou salye Gregory ki anba live la, pataje live la pou ke moun yo, yo menm yo kapab konnen moun sa. Jodi a la n ap pale ansanm avèk Grès Balèn, ou deja konnen ki kote Grès Balèn nan li menm li soti. Grès, fon ti pale nou kounye a la de atelye nou menm nou konstate ke ou menm ou fè e nan espas Gwo Mòn. Fon ti pale nou de atelye sa. Poukisa ou vini ansanm avèk travay sa? Èske se paske ou gen yon vizyon pou yon ansanm de lòt jèn ki pwatikman e ta dwe rantre nan zafè e m pa vodou, men m ap di nan tanbou oubyen flit oubyen lòt enstriman ankò, poukisa ke ou menm ou vini ansanm avèk jan de aktivite sa nan vil la? Wè, m panse Herbens, e aktyèlman ou nan espas jenerasyon za, e jenerasyon za ki nou menm enskri nou nan yon dinamik pou n fè pwomosyon pou lakilti, pou n fè pwomosyon e pou tout sa ki bay, ki reprezante nou nou menm kòm Ayisyen, kòm ki, tout sa ki se valè nou, tout sa ki idantite nou. Atelye pratik tanbou m nan e ke m anime nan Sant Kiltirèl Yaya Mazandou, se yon atelye m chwazi mete sou pye, lè m gade, lè m ap swiv kou ENATS, m wè yon pakèt jèn k ap aprann jwe tanbou. Paske gon premye demach m vle enskri m nan li. Se yon demach de dedyabolizasyon. Sa vle di m ap dedyabolize enstriman tanbou a. Paske nan sosyete ayisyèn nan, m toujou kalifye de yon sosyete dominan, yo souvan fè nou konprann ke tanbou se bagay sèlman ki se bagay dyab. Ok, depi w wè tanbou, o, se yon dyab. Bon, tanbou ki dyab la tou, se tanbou yo toujou di ki se tanbou ki fèt ak kwi, ki fèt ak po bèf oubyen po kabrit oubyen po mouton. Men nan legliz yo itilize tanbou. Wi, men Herbens, w ap swiv, w ap wè nan legliz yo p ap janm itilize tanbou ki fèt ann Ayiti. Paske legliz, menm jan pawòl la se yon pawòl ki enpòte, bon, zouti, enstriman menm ki vin jwe yo tou, se dè enstriman ki enpòte. Donk, m p ap chita sou yon deba ki tipikman sou legliz, ban m rantre nan vif la. Sè ke gon epòk, gon sòt de dyabolizasyon, depi w wè tanbou, w wè dyab. Ò, mwen menm, lè w al jwe nan gran espas Pòtoprens, yon pakèt lòt kote ankò, m wè de jèn ki enskri yo nan dinamik pou yo jwe tanbou. Epi m di kèt. Men pou mwen menm, ki gen yon kapasite, ki jwe avèk yon pakèt gran mayestwo, k ap jwe avèk Titon, k ap jwe avèk Toro, k ap jwe a Rony, k ap jwe a Djo Pipi, Bwa Libète. M di, ban m gade nan ki nivo m ta ka fè yon atelye tanbou nan Sant Kiltirèl Yaya Mazandou pou ta pèmèt jèn ki Gwo Mòn yo benefisye de tanbou a kòm enstriman menm jan avèk tout lòt enstriman. Epi se la lide a soti pou n fè. Men anvan, fòk nou konnen ke lide a se te pati de sa n kab rele yon pèspektiv. Pèspektiv la se yon pèspektiv 2020, 2030. Pou n gade nan 10 ane, kòman n ta ka fè yon entèvansyon nan domèn atistik nan vil Gwo Mòn, pou n touche plizyè domèn dar, m ap pale de mizik, m ap pale de penti, m ap pale de dans, m ap pale de pwezi, m ap pale de fotografi ki se setyèm ar, kòman n ta ka touche yo pou pèmèt ke jèn yo gon lòt rega de disiplin atistik sa yo. Paske fòk gen deba ki fèt anndan sosyete a pou eksplike jèn yo ke on moun ou ka reyisi vi w avèk nenpòt kisa w pratike nan vi a, se pa esansyèlman se on pwofesè pou ye pou reyisi, se on doktè pou ye pou reyisi, se on agwonòm pou ye pou reyisi. Sepandan, m konnen gen de moun ki sipoze doktè, gen de moun ki sipoze avoka, gen de moun ki sipoze agwonòm, tankou doktè Guistema Gregory, wi, bon, se sa. Se on doktè. Wi, se yon doktè nan matyè ke li ye a. Donk, m panse ke li te enteresan pou mwen menm m te fè entèvansyon sa sur le plan artistique, pou m aprann jèn yo ke tanbou pa yon enstriman ki dyabolize jan moun yo fè, jan moun yo vle fè konprann li an. Tanbou se yon enstriman menm jan avèk tout lòt enstriman, nou ka jwe l, li gen patisyon l, li gen nòt li, ke n kapab fonksyone ansanm avè l. Se nan lide sa ki fè, nan Sant Kiltirèl Yaya Mazandou, mwen menm mwen anime atelye tanbou la. Poukisa, ban m poze w kesyon sa, Dieune, pa bliye ke mwen live dirèkteman nan espas Jenerasyon Za, ou kapab konstate li ekri dèyè do m la, ok, men li, li ekri dèyè do m la, Jenerasyon Za, e nou pral vini sou non sa talè, Jenerasyon Za, kisa li ye, men Yaya Mazandou, poukisa non atelye sa konsa, kisa ki dèyè non an, non sa ki se Yaya Mazandou? Ok, e nou menm nan Jenerasyon Za, e nou renmen pale ansanm, nou pale sa nou konnen. Se sa k fè nou toujou pale avèk rekil, nou toujou pran distans avèk tout sa ke nou pa konnen. Yaya Mazandou, oubyen gen moun ki di Yaya Mazanbe, se yon gwo potorik nonm ki nan seremoni ki te fèt pou te libere peyi a, m ap pale de seremoni 14 daou 1791, ki se pi gwo seremoni ki se yon seremoni de revòlt ki fèt sou tout teritwa, m ta ka di dans le monde. Se alèd de seremoni sa ki fè nou menm Ayisyen nou pral gon libète plèn, menm si se yon libète antre gimè ke nou ka fè yon deba sou li. Men anfèt, ti moso libète pou n ap pale jounen jodi a, pou n live sou Facebook, pou n gen dwa pou n di sa n vle a, se travay mesye dam ki te nan seremoni Bwa Kayiman ki pèmèt ke travay sa te fèt. Anpi, nan seremoni Bwa Kayiman sa ki te reyini yon minorite nan esklav ki te sou koloni yo, sou koloni an dizon, gon gwo nonm ki se te Yaya Mazanbou ki se te moun Repen, ki te patisipe nan seremoni Bwa Kayiman sa. E lè lam nan liv Wesner Emmanuel ki ekri sou Yaya Mazanbe. Li eksplike ke Yaya Mazanbe non sèlman patisipe nan seremoni Bwa Kayiman, men tou l patisipe nan batay pou liberasyon pèp ayisyen an. Fwa w pran Gwo Mòn aktyèlman, gen de espas tankou lè w pran tankou Boukan Richard ke jenerasyon sa te fè yon vizit eksplorasyon ladan l. Gen yon mi ki la depi sou tan lakoloni. E mi sa se te yon boukan ki te ret, sa vle di yon boukan ki te ret anlè a, moun ki t ap pratike aktivite boukanye, tankou boukannen vyann, bagay sa yo. Donk, nou twouve ke se t ap yon ensilt pou n ta gen Yaya Mazandou ki se fyète nou, fyète Gwo Mòn, fyète peyi Dayiti ki patisipe nan yon tèl seremoni de tèl anvègi. Donk, pou n te gen yon lòt non, pou n te ba yon sant kiltirèl k ap fè pwomosyon pou lakilti e pou lekriti, pote non yon lòt moun. Donk, se nan dinamik sa ki fè ou wè nou rele sant kiltirèl la, sant kiltirèl Yaya Mazandou. Byen, ou di Yaya Mazandou, ou di mwen Yaya Mazanbe. Mazanbe, wè. Donk, Mazanbe, donk pa gen pwoblèm si yon moun di yon bagay konsa. Ou menm ki fèk monte nan live Facebook la, pataje live la paske n ap pale de bagay ki ekstrèmeman enteresan, ekstrèmeman enpòtan. E salye Doum ki konekte avèk nou, pataje live Facebook la pou ke moun yo kapab konnen moun sa. Ann konnen moun sa, se kounya la menm nan jenerasyon za. Donk, èske kounya la, Dieune, nou menm nan Yaya Mazandou, donk èske n ap travay sou lòt pwojè pèsonèlman ou menm, èske w ap travay sou lòt pwojè apa de fè atelye pou timoun yo kapab jwe tanbou, eksetera? Wi, Yaya Mazandou ap travay sou plizyè lòt pwojè. Nou pa rezime nou sèlman nan atelye tanbou, men tou nou prevwa fè pwojè sou, bon, kòm nou nan moman kowonaviris, n ap evite ke nou reyini yon pakèt moun. Se sa k fè atelye tanbou a nou toujou fè l avèk règ mezi baryè yo pou moun toujou respekte yo. Epi nou gen lòt pwojè ke n ap travay, se pa sèlman mwen menm ki nan Yaya Mazandou, gon pakèt lòt jèn fanm avèk jèn gason ki nan Yaya Mazandou tou. Nou gen dè atelye ke nou prevwa fè, dè atelye de penti, dè atelye de dans, dè atelye de mizik avèk pakèt moun ki gen matyè nan domèn nan. E nou gen de gwo bout tonton pwojè tankou teyat de ri pou nou fè, pou pèmèt ke moun Gwo Mòn kòmanse e wè kisa teyat de ri e pou yo pa konprann teyat la nan yon sans kòmsi se yon moun k ap abiye an vye granmoun, yon moun k ap gen yon baton nan men l k ap vin fè moun ri. Teyat la pa rezime. ak sa. Teyat la se yon zouti, yon zouti ke nou ka itilize pou nou denonse, nou ka itilize pou nou pwopoze. Donk, nou ka di se sa yo ke genyen kòm aktivite, oubyen kòm aktivite à venir. Byen, e kontinye moute nan live Facebook la, nou menm ki konekte avèk nou, n ap fè ti kozri sa. Nou genyen kèlke minit pou ke nou pase la ankò ansanm avèk Dieuney Racine. E di grès balèn, se avèk li n ap fè ti pawoli sa la. E èske w kapab di nou kounye a la, Dieuney, piske nou nan sant e nan espas sa ki se jenerasyon sa, e fon ti pale nou de jenerasyon za, piske nou wè ou toujou ap fè pwomosyon pou jenerasyon za, ou toujou ap fè pwomosyon pou li. Di nou anfèt kisa ke jenerasyon za li menm li ye, ki misyon nou menm nou genyen, ki objektif nou genyen. Jenerasyon za, Herbens, se, bon, ban m pale de kijan non an fè vini li menm. Se nan moman ke nou regwoupe n nan Galerie Benoît, Galerie Benoît Prophélus, Fédar, tout sa, epi nou yon ekip jèn gason ak jèn fanm, nou di, an nou fè yon seri daktivite tankou resital tèks, ap pale de pwezi, pou pèmèt ke moun yo konprann, oubyen pou pèmèt ke jèn yo wè yon lòt fòm modèl pwogram. Donk, fòk gon bagay nou kwè nan li nan jenerasyon sa, se pèmèt ke moun yo pa rezime atis sèlman ansanm avèk moun ki konn chante, oubyen moun ki konn danse, yon moun k ap fè teyat se atis. Moun ki konn ekri tou. Yon moun k ap ekri se yon atis. Yon moun ki ap fè pwezi se yon atis. Donk, se la nou menm nan jenerasyon za, m ap pale de, bon, nou anpil, m pa vle site non pou m pa bliye ankenn moun. Epi, apati de piblikasyon nou, mwen menm, Tchecover Sax, Roody, Chila, Diego Sax, Isaac Jameson, epi nou di, nan chak sa n ap pibliye, n ap toujou mete hashtag jenerasyon za. Nenpòt sa, nan nenpòt ki domèn n ap pibliye. Kit se Emilia Soblino k ap pibliye yon bagay. Nan nenpòt ki domèn nou di, n ap mete hashtag jenerasyon za. Epi se apati de la, nou pati avèk sa. Epi se te konsa, e nan pataje, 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 yon pakèt stil aktivite ke n ap fè, ke se swa se aktivite nou te fè le 3 janvye, e douvan Galri Nwa nan douvan la rezireksyon. Epi nou di hashtag la kòmanse fè chimen l. Epi se avèk chimen sa a ke jounen jodi a, e jenerasyon sa, nou reyini nou pou fè tout kalte estil e m ta ka di art sa yo ke m sot presize, ki se penti, ki se mizik, ki se dans, ki se tout sa k rantre nan disiplin atistik. Pèmèt ke sosyete a li menm li egziste sou plan sa oubyen sou plan kiltirèl. Byen, donk sa vle di jenerasyon za li menm li ap travay, jenerasyon za pa gen pou wè ansanm avèk zafè politik. Nou sot yon nòt sou sa, e nou sot yon nòt sou sa, e paske gon tandans nan peyi a, Herbens, nenpòt estrikti oubyen nenpòt gwoup jèn gason ak jèn fi yo wè ki reyini nan yon dinamik pou ke yo poze dè aksyon, m ta ka di ki se aksyon sosyal, si n ap rantre nan yon pèspektiv weberyèn, pou n ap di ki sa k yon aksyon sosyal, imedyatman yo kalifye gwoup moun sa yo de moun swa ki anvi vin kandida, oubyen ki anvi vin chèf, ki anvi djòb, ki vle chèk zonbi, bagay sa yo. Nan jenerasyon za, nou gen 2 slogan ke nou toujou ap di. Premye slogan nou toujou ap di a se valè ki rekonèt valè. Se sa k fè w pran jounen jodi a jenerasyon za nan pèspektiv pou fon pwomosyon a outrans pou Roro Dayiti ki se yon atis entènasyonal. Epi dezyèm aktivite oubyen dezyèm slogan nou genyen nan jenerasyon za, se grès kochon an gen ase grès pou l kwit tèt li. Se pou n di ke. Gen moun ki toujou di, èske kochon an vrèman gen ase grès pou l kwit tèt li? Wi. Si kochon an pa gwo. Non, men, kochon an pa oblije gwo. Kochon nou pa nou an li menm, se pa yon gwo kochon li ye dayè. Se yon ti kochon kreyòl nou genyen, nou pa gen yon gwo bout ton kochon pou n ap ba l manje pay, yon kochon ki ka vann 31 mil goud. Nou pa gen kochon sa. Men, nou klè ke nou pa nan tete lang avèk ankenn lidè politik. Dayè, nan jenerasyon sa nou pa gen sa. Nou pa gen ankenn nan lidè politik nou chita avè yo. Nou klè sou sa, nou pa gen pou n al chita avè yo tou. Bon, chita avè yo pou n al di kisa? Se de moun ki p ap panse peyi. Se de moun ke sosyete a ta sipoze bay kanè, ta sipoze rejte yo. Jenerasyon sa, anfèt, Urbain Sizma, nou pran yon estrikti politik, nou di l nan yon nòt ke nou pibliye sou paj Facebook nou ki se Jenerasyon Za. E nou klè, nou rete sou pozisyon n, epi n ap vanse. Byen, e bon, m panse ke nou gentan gade yon grann pati nan kesyon e ann konnen moun sa, ann konnen ou menm pèsonèlman, Dieudonné, di Grès Balèn, sa nou pa ka pa bliye, nou p ap bliye ti non sa ki se Grès Balèn. E mwen konnen kanmenm ou p ap pa gen yon fason ou wè sa k ap pase nan mond lan. Jodi a la, depi se èt imen ou ye, ou pa ka pa gen yon rega anvè sa k ap pase nan lemond lan, sitou nan sa ki gen pou wè ansanm avèk la kesyon de rasism e Dieudonné Racine, jounen jodi a la, ki ap fè pale de li bokou, bokou atravè lemond antye. E ou menm antanke moun ki nan sosyoloji, kòman w wè kesyon sa? Kòman w wè fenomèn sa? An kèlke segond, an kèlke minit, kesyon rasism lan, kisa li menm li vle di pou ou menm antanke èt imen? Ah, Erben, m te gen lenpresyon se grès balèn sèlman w te rankontre. Men sa pa vle di pou m di grès balèn pa konn anyen sou bagay sa yo. Men grès balèn plis nan domèn atistik. Men, ou touche yon pwen m panse ki vrèman enpòtan, ki vrèman enteresan, e ki dabò kòm moun ta sipoze enterese m, e answit kòm etidyan nan sosyoloji ta sipoze enterese m plis toujou. Rasism nan ki nan mond lan jounen jodi a k pran fòm sa, se pa yon rasism ki egziste jodi a. Se pa paske Jòj mouri jodi a ki fè ke rasism lan egziste. Rasism lan te egziste depi byen dè tan e nou gen yon pakèt moun ki batay, gen de moun ki mouri pou koz sa, n ap pran Martin Luther King, Malcolm X, ki mouri pou yon pakèt lòt koz konsa. Cheikh Anta, tout moun sa se de moun ki travay sou koze rasism nan. Bon, rasism nan tou, se yon mo oksidan, se yon mo oksidantal, se yon mo, si n ka di, ki kòmanse nan yon moman kote ke si w pa t pale laten, kote yo te konsidere laten kòm la langue des nobles. Kòmsi imedyatman ou pa t pale laten, yo te konsidere w kòm babar. E dè ke w se babar, ou se yon moun san kilti, ou se yon moun san nanm, ou se yon moun ki se moun tou men ki pa fin moun nèt. E kolonizasyon ayisyèn nan, kòm w mande m pou m pale, m espere ou koupe m. Kolonizasyon ayisyèn nan, yonn sou baz menm yo pral chita kolonizasyon ayisyèn nan, se sou baz rasism. Paske, m ta ka di kolonizatè yo, lè yo debake sou sòl la, premyèman, yo jwenn yon pakèt moun ki gen yon mòd òganizasyon politik de la vi, ki ap viv nan sosyete, ki gen yon fason òganize yo nan sosyete a. Men yo menm, ki se oksidan, ki ap chache enpoze moun valè yo, yo kategorikman di w ke ou pa p byen viv, paske pou te byen viv, fòk ou te kopye yo tipikman, fòk ou ta viv menm jan ak yo, san ke yo pa ale an pwofondè pou yo wè ke nou p ap viv menm reyalite, nou pa nan menm klima, nou pa gen menm kilti de vi. Donk se nòmal pou ke nou pa wè bagay yo menm jan. Rasism nan, pou ka moun konprann li sèlman kòm Jòj Claude di jodi a, se lè sa gen rasism. Men non, okontrè, m panse rasism nan se yon fòm li pran jounen jodi a ki konsa. Gen le racisme culturel ke aktyèlman vodouyizan ap sibi nan peyi Dayiti. Paske lè legliz pwotestant katolik antre nan peyi an, yo fè w konprann ke ou menm ki ayisyen ki te gen yon pratik dAfrik, kòm Afriken, egare sur le sol haïtien, yo fè w konprann ke, byen ke m konn sa ka gen deba ladan l, men yo fè w konprann ke ou pa moun, pou moun, fò w vin tankou yo. Se sa k fè yo ba w yon relijyon ki pa sanble w. Yo pa aksepte w pale lang ou. Paske yo di w lang ou, pou pale, il faut parler la langue du colon, oubyen du colonisateur. Donk, se tout fòm sa yo, se yon fòm de rasism ke menm jan gen de batay k ap mennen jounen jodi a nan tout mond lan pou zak sa a polisye yo koze sou sitwayen pezib la, ki se te Jòj, fòk gen batay tou ki mennen pou lòt fòm rasism nan pran nan sosyete a pou nou konbat yo. Donk, vwala poukisa m ta ka di ke rasism nan k ap pase jounen jodi a, m wè se yon rasism pou gen de gwo batay ankò k pou mennen pou li. Donk, li gen divès fòm. Fòk nan chak fòm sa yo gen de moun ki pre pou batay. Se pa yon evènman k pou fèt epi apati de evènman an, nou pral kòmanse wè li te nesesè pou nou goumen kont rasism. Ditou pa. Donk, m panse rasism nan entèpele m kòm moun e m mande, m ap fè yon apèl menm si yo ka pa konprann mwen, e men m espere kanmenm y ap chache konprann mwen, pou yo konprann ke se moun yo ye anvan tou. Menm jan Luc Mervil ekri nan liv li ki se Ma race est la meilleure, nou soti nan yon sèl ras ki se ras imèn. Pa de kesyon de rasism nwa, rasism blan, antisemit, tout sa. Dabò, sa k esansyèl pou nou wè, fò n wè moun nan sosyete a. Pe enpòt ki lang m ta ka pale, pe enpòt ki apatenans politik m ta ka genyen, apatenans relijyez m ta ka genyen, donk sa k enpòtan se ban m valè, se fè m santi ke m moun e m sipoze jwenn valè tankou moun. M panse se konsyans, se moral pou n genyen nan mond la. Donk se, m ta ka di se konsa m wè bagay yo, Urbain Sizma, kòm moun. Ya, donk kounya la, sa pou n ta gade kounya la, e Racine, e èske rasism lan li menm, li egziste tou senpleman o nivo de èt imen, sètadi ke antre moun avèk moun, èske se sèl moun sa yo ki kapab rasis? Donk, èske rasism lan tou, jan m di w la, èske se sèl antre èt imen li kapab ale, paske nou pa janm wè bèt yo, yo menm yo nan ap goumen, donk san se pa yon bèt yo di ki ta pi fò pa rapò ansanm avèk yon lòt bèt, ki ta twouve li siperyè pa rapò ansanm avèk yon lòt bèt, kòm m ta pran lyon, mouton, eksetera. Sa se nan nivo fòs. Donk, èske rasism lan li menm se nan ant moun avèk moun li egziste sèlman? Eben, m panse sa k enpòtan nan koze a pou n konnen, se ke moun nou se espès, m ta ka di, oubyen n se ras k ap dirije, m ta ka di, tè a. Sa vle di tè a se sou dominans pa nou ke li ye. Se nou k fè yon pakèt bagay an tèm de devlopman, yon pakèt konstriksyon an fòm denfrastrikti. Donk, meyè egzanp lan sipoze soti lakay nou. Lè m di lakay nou meyè egzanp lan sipoze soti, paske se nou k ap kontwole mond lan, m ta ka di kòm moun. Se nou ki gen kontwòl tout sa k ap fèt nan mond lan. Donk, li enpòtan e l enteresan, menm si bèt yo t fè rasism, sa pa vle di nou menm tou ki se moun pou nou t ap swiv bèt. M panse se bèt yo k pou ta swiv nou kòm moun. E se sa k fè m fè yon apèl a konsyans. Fòk moun yo gen konsyans pou yo konprann ke tout moun se moun, tout moun sipoze viv tankou jan yo vle viv, jan yo vle viv lavi yo. Fòk gen, fòk moun nan gen depandans pou l viv nòmal san ke l pa deranje pèsòn nan sa l ap poze kòm aksyon. Byen, donk gon kòmantè anba live Facebook la, e nou te poze kesyon sa dès le début, e grès balèn, e poukisa yo rele l grès, m panse ke a la dènyè minit, ka reponn kesyon sa ankò yn fwa pou nou, poukisa yo rele l grès, ou di mwens, e men n ap di moun yo se a dènyè minit, si gen tan, si gen tan, n ap gade kòman nou kapab rele sa. Bon, e an kèlke segond, e kisa ki koz gen rasism lan? An minit konsa. Kisa ki koz gen rasism konsa? Ebyen, m ta ka di, tout moun ap chache se yo pou domine. Konprann? E lòt nèg ki nan lòt peyi yo, yo vle se yo pou gen monopòl mond lan nan men yo, kontwole ideyoloji moun, nan fason moun ap manje. Paske, kit ou vle kit ou pa vle, gon presyon k fèt sou konsome, gon presyon k fèt sou, lè m ap pale de konsomasyon, konsomasyon mizikal, konsomasyon sa pou met sou ou, ok, sa pou, sa pou, sa pou, sa pou kopye, sa pou imite. Donk, se la nèg yo kreye pwòp rasis yo nan mond lan. Y ap chache gen sa n kab rele yon monopòl, se yo k pou kontwole, se yo k pou domine mond lan. Ebyen, y ap kreye tout fason pou chache fè dominasyon sa, fè moun sibi dominasyon sa. Mwen panse se sa, se yonn nan eleman menm ki kreye rasism lan, se di ke m siperyè. E siperyorite m nan fò m moutre l, fò m moutre se mizik mwen k ap pase, fò m moutre se ras mwen k pi bon, fò m moutre se yon pakèt lòt bagay. Epi se konsyans moun sa yo pa genyen ki pèmèt ke yo reflechi konsa. Bon, ann gade dènyè pati sa la sou kesyon sa. M pa konnen si ke Dieune ou pral an mezi pou arive e fè diferans sa, pou etabli diferans sa pou nou. E piske n ap pale de rasism lan, piske se yon sijè daktyalite jodi a la, nou pa ka pale ann konnen moun sa, nou pa ka pale ansanm avèk yon moun pou ke nou pa vini ansanm avèk yon sijè daktyalite pou kòmante li ansanm avèk li. Se sa e objektif ribrik la menm. Ann konnen moun sa. Pandansetan m ap aprann de pèsonalite m ap pale avèk li an, oubyen avèk pèsonaj la m ap pale a. Pandansetan tou, ou menm w ap aprann tou, ebyen, de reyalite ki gen nan mond lan. Èske grès balèn, diskriminasyon ansanm avèk rasism se menm yo ye? Èske gen yon fò diferans antre se de mo la? Diskriminasyon e rasism, monchè, se de konsèp m panse ki diferan. E diskriminasyon an, e m plis wè l kote ke moun nan diskrimine w sou baz ou Sou baz moun nan li menm li ta montre ke bon, mwen menm, ou pa sanble ansanm avèk mwen. Èske nou ka pran l konsa? Wi, m ka di sa, m ka di sa. Ou pa sèlman sou sa, diskriminasyon jounen jodi ki vrèman difisil. A sène, lè m di difisil a sène, pa paske difisil an swa. Pa egzanp, pou pèmèt m pran egzanp ansanm avèk tèm sa ki se diskriminasyon, m panse ke diskriminasyon avèk rasism pa vrèman gon eka ant yo menm. Men, sepandan gon yon ti diferans. Sepandan, yo pa menm. Yo pa menm. Yo pa menm. Yo pa menm. Yo pa menm ditou. M pa kwè, m pa kwè yo menm. Yeah, donk, diskriminasyon ansanm avèk rasism, mezanmi, yo pa menm bagay, yo se de bagay ki diferan, ke nou p ap di vrèman gen yon gran eka ant yo menm, men fòk nou mete nan tèt nou, yo pa menm. M panse ke yon sijè kòmsa, nou kapab retounen sou li, se yon lòt ti koze ki kapab pi long ke sa nou te prevwa jodi a la. Bon, e René, m panse ke nou pale bokou, bokou. An pase, e reponn kesyon sa pou nou non. Poukisa yo rele grès balèn ankò? An rezime. M ta di, fò moun nan regad live la, men m ap, vi ke m se yon moun ki konprann moun, m konprann ke moun nan dwa pa t ka gade l, pa t gen posiblite pou l gade l. Grès balèn soti apati de moman ke m te kòmanse kòm dansè, karyè atis mwen kòm dansè. E lè m nan Gonaïbo Dance Gonaïves. Epi gon dansè nan gwoup la ki rele Tchowelanp. Epi se dansè sa ki pèmèt ke mwen m gen sa jounen jodi a. Se te nan fason ke m te konn danse, m ap pale de lòk, epi jan m te konn ap lòk la, epi di monchè, e m twouve sa enpòtan wi. E jan w lòk la trè bon, ban m rele w, ban m rele w, ban m rele w grès balèn. E se la m tou pran non an, nou file, nou fon M panse grès balèn nan, pou m byen di w, grès balèn nan pa m te panse l. Mwen se yon nèg ki pran yon ki gon balèn yon kote la epi li fon afè l avè yon grès balèn. Non, se pa sa, se pa sa, se pa sa li ye. Bon, ok, bon, e yon ti dènye bagay nou te prevwa. Malerezman e ki pa posib e pou nou te ba ou yon ti spektak tanbou jodi a la e piske m rive sou tanbou a la Dieune m konnen ke ou pral pati ou pral kite nou la e Gen plizyè tip de tanbou? Wi, gen plizyè tip de tanbou. Gen plizyè, gen tanbou kreyòl yo, m ta ka di tanbou ki fèt ak ui, yo rele yo tanbou rada, gen tanbou petwo, sa e tanbou kreyòl yo, gen kakòn, gen kakòt, gen tanbou fon, gen djembe, se yon tanbou ki, yon stil tanbou ki soti an Afrik, men jounen jodi a oksidan vle fè konprann se pou li li ye. Epi gen tanbou asòtò, ki se yon gwo bout tonton tanbou. Gen plizyè kalite tanbou ke petèt menm mwen menm m pa konnen, paske nan vodou gon divèsite, gon sòt de varyasyon, si m ka rele konsa. Fòk m ta fè yon travay ki ale lwen, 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 kote ke m al rankontre yon seri moun ki nan vil pwovens, ki nan zòn trè rekile, m ap pale de seksyon kominal, pou pèmèt ke m rive pale vre de estil tanbou sa yo. Bon, e Dieuny Racine, e nou, m panse ke anpil moun arive konnen kiyès ki Grès Balèn nan jodi a la e kisa ke ou menm w ap antreprann nan jenerasyon za ou di mwens tou nan atelye Yaya Mazandou ou genyen Gwo Mòn la w ap aprann plizyè jèn bat tanbou oubyen jwe flit eksetera bagay sa yo e ou pa gon pwojè pèsonèl pou n konkli ou gon pwojè pèsonèl kòmsi n te kapab di on spektak ou ta prevwa fè ou di mwens e kreye bagay de mizik ansanm avèk tanbou ou ta mete pou disponib kèlke pa, èske ou gen yon jan de pwojè sa yo? Wi, wi. Oubyen w ap travay sou? M gen yon pwojè ki ekstrèmman enteresan, kote ke rapidman m ap fè rezime a paske m pral soti jan w te di a, lè a gentan rive. Se yon pwojè albòm k ap gen 21 mizik sou li, k ap fèt sèlman avèk enstriman tradisyonèl. M vle pale de fè, m vle pale de tanbou, m vle pale de banbou, m vle pale de antenwa, sa yo rele kòne, m vle pale tou de flit, ki se yon pwojè kote ke nan rit, m ta ka di vodou, nan rit fòlklò, m ap fè yon travay grenn pwen mennen, mache nan 10 depatman peyi an pou m rankontre lòt mizisyen tanbou ki jwe nan peristil, epi alèd de chanson ke m ap pale de chante tradisyonèl yo, m ap tradui yo, m ap gen koral sou albòm nan nòmalman, kote ke chak grenn mizik, lè m di 21, la ankò yon lòt deba, bagay kesyon chif 21 sa nan kilti ayisyèn oubyen nan vodou kisa l reprezante. Donk k ap gen 21 mizik sou li e chak mizik ap reprezante yon rit nan rit ki genyen, byen ke m konnen rit yo anpil, yo anviwon 401 rit. M ta mande w ki rit ou menm ou jwe? A! M jwe yon pakèt rit, m jwe yon pakèt rit ke m p ap menm ka gentan site. E dayè gon pakèt ki trè popilè, tout moun e oh moun yo mande m yon tanbou nan live la, kòm m gen enstriman la nan sant kiltirèl la, m ta ka gentan pran enstriman, m ba moun yo 2 kout tanbou. Wè kòman ou ka bay 2 twa kout tanbou epi pou tou fini, vwala donk madam mesye ou menm ki gen yon ti kesyon pou Dieune Racine ou kapab mete li nan kòmantè la rapid vit paske nou dwe klotire ti bat bouch sa nou genyen ansanm avèk Dieune Racine di grès balèn jodi a la kote ke jan konstate a la mwen nan jenerasyon za se espas la ki ap konstwi la ki fèk ap konstwi e enstriman ou la espas la li menm li ap konstwi la donk Dieune Racine pral vin ba nou yon ti spektak tanbou an kèlke segond an kèlke minit ou menm ki nan live an Facebook la e sonje pou ke ou pataje l pou yon zanmi kapab wè live sila, yon pwochen ou kapab wè live Facebook la, epi ribrik la rele Ann konnen moun sa, Ann konnen moun sa li menm li pa gen yon lè egzèkteman li ap pase sou paj sa, ok, li pa genyen yon lè l ap pase sou paj Facebook sa, ou kapab rete ou wè mwen anonse yon moun oubyen inatandi ou kapab wè nou lage ansanm avèk yon moun. Vwala, e Dieune gintan avèk tanbou a, li plwen. Donk, kòman tanbou sa rele? E tanbou sa, yo rele l tanbou a vis. Lè m di tanbou a vis, e oubyen yo rele l tanbou a sèk. Se li djaz yo genyen an? Non, se pa li djaz yo genyen. Sa djaz yo genyen an, li pa gen plim sa yo sou li. Avanse pou moun yo kapab wè. Sa se plim, sa se po kabrit. Tanbou sa fèt a po kabrit. Donk, lè w met vis la nan li. Po bèf. Wi, gen sa k fèt a po bèf. Sa k fèt a po bèf yo, se tanbou ki fèt pou resevwa kout bagèt. Tankou tanbou sa, li pa resevwa kout bagèt. Paske depi w fè 2 minit w ap jwe a bagèt avèk li la, imedyatman l ap pete. Paske li pa fèt pou bagèt, se tanbou ki fèt ak po, ak po, ak po po bèf ki ka resevwa kout bagèt. Donk sa s on tanbou a vis. Ok, anben ann lage tanbou a pou moun yo e vwala madam mesye ann viv e ti spektak tanbou a puiske aujourd'hui c'est la fête de la musique. Bonne fête à tous! Bon e m ap jwe 3 rit pou moun yo. M panse chif 3 trè senbolik pou mwen kòm moun. E premye rit m ap jwe pou moun yo se yon ti bo. Ok, moun yo toujou tande tanbou, kout tanbou sa yo jwe e nan fòlklò ayisyen. Se yon rit trè popilè. Ibo. Sa se Ibo, m pa ka jwe anpil paske fòk ale. Lòt, lòt, lòt rit la. Dezyèm rit m ap jwe pou moun yo se Nago. Nago. Nago ki se yon rit ki trè popilè, nenpòt mizisyen ki ap aprann tanbou. Nago, e, lè m gon ti mizik ki rele Nago. Sa se Nago, epi dezyèm rit m ap jwe pou moun yo, se yon rit yo rele maska, wi, maskawon. M ap jwe maskawon pou yo. Bon, se te tout bagay. M panse ke gen moun ki pa vle tande vodou e tanbou, tanbou depi gen moun tande, depi yo wè on ti tanbou frape, donk yo anvi, yo anvi danse. M pa di rès la. Danse. Bon, e vwala, e Dieune, on mo, on mo de la fin. Mèsi, mèsi tout moun ki t ap gade live la. Epi, m panse yo ka kontinye. Moun ki santi travay m ap fè a enterese. M toujou di sa, m pa yon modèl pou sosyete sa. Yon sosyete ki plen rabòdayis ladan. M pa modèl pou yo. Men nenpòt moun, m konnen gen yon pakèt moun ki renmen zafè kiltirèl, zafè atistik. Yo ka swiv mwen sou non sa, Grès Balèn, sou Facebook, e sou Instagram, sou YouTube, nenpòt ki kote, yo ap jwenn mwen sou menm non an, m pa chanje non. Epi mèsi ansanm avèk tout estrikti Tchekòvè Sax, mèsi frè m, mwen anba live la bon bagay. Mèsi, mèsi enfiniman. Bòn fèt Tchekòvè e bòn fèt tout lòt mizisyen k ap gade m. Mèsi tout piblik la nèt an jeneral ki t ap swiv mwen. Mèsi moun Gwo Mòn. Mèsi. E m ap oblije ale la, m ap oblije ale paske fòk m al fè yon emisyon ankò kounye a nan yon lòt radyo. M ap tou kite moun yo pa bliye branche radyo Pòl Pon sou Facebook la. E si ou Gwo Mòn tou, branche l sou 91.5 paske rapidman m pral nan yon emisyon nan radyo Pòl Pon. Mèsi tout moun ki te pran plezi pou gade live sa. Ann konnen moun sa se te nan jenerasyon za. Jenerasyon za, Gwo Mòn, Urbain Disma te la pou te kapab pote pou ou ribrik sa. Ann konnen moun sa n ap kwaze yon pwochèn fwa ankò sou menm paj sa, Urbens Isma jounalis. Mete yon ti jèm, pataje live la. Tchekòvè Sax, bon bagay, anfòm.